Sa k pase tout Ayisyen? Men poukisa mwen mete yon kontra sou yon 2000 acre oil production ke y ap vann pou 12 500 000 nan Oil City, Louisiana. Nou deja konnen ke Super Financial Trader ede yon pakèt broker dealer fè kòb nan stock market. The thing is, lè w ap fè yon pakèt kòb nan stock market la, ou pral peye yon pakèt capital gain tax. So li trè enpòtan pou ou menm konnen kòman pou diversify investment ou. Dèske mwen deja genyen plis pase 300 acre k ap produce high production pou mwen deja, li vin fè sans pou mwen add yon additional 2000 acre ki nan yon lòt kote ki li menm ki deja genyen operation ni in process. Li trè enpòtan pou konnen genyen diferan pati de real estate. Ou genyen commercial real estate, ou genyen residential real estate, but ou also genyen real estate kote si w own mineral right lan, tout bagay ki underground nan, ou gen dwa kenbe right sa yo. Oil production yo ka ba ou yon bon passive income. Trè enpòtan pou ou konnen kòman pou envesti nan diferan asset type. Se pa just trade forex senpleman, se pa just trade option, se pa just trade equity. Nenpòt kote investment ye a, toujou fè analysis ou pou wè ki potential return pou genyen nan investment. Game sa, se yon game pou long term. Si w bezwen kreye generational wealth, fò aprann kòman pou master, kòman pou envesti. But lè w ap invest pou long term nan, fò konnen ki sòt de asset type pou mete nan portfolio ou. I believe in you. Let's do it.